di w mèsi avèk ou menm ki fè pati de Nenan TV Production. Nou di w mèsi. Pa bliye zanmi m, abòne, pataje, kòmante, like anba videyo. Nou di w yon gwo mèsi avèk ou menm ki deja fè sa pou nou. Envite zanmi w, envite fanmi w, envite frè w, sè w. Lè w fè sa, ou ede nou nan yon fason pou nou kapab ankouraje avèk travay la. Nou pa mande w lajan, nou pa mande w byen materyèl, w ap sèlman kòmante non pwojè sa a ki se Pasyans. Kòmante, ankouraje nou travay, fè sa pou ti jèn yo. Ede nou, pou kapab ede nou, pou nou kapab panse plis, travay plis tou. N ap di w mèsi avèk ou menm ki envite yon zanmi, ki envite yon fanmi. Ou p ap pèdi sa. Pa bliye w ap swiv chanèl sa a ki se Don Renan TV Production an. Mèsi zanmi m paske w chwazi fè pati Don Renan TV Production. Mèsi. Mèsi pou pasyans ou. Mèsi pou sa w, pou ankourajman w. Mèsi. Don Renan TV Production e nou li ye. La a n ap jwenn anpil bèl aktris. Gade videyo sa a jiska lafen. L ap bon pou ou zanmi m, l ap bon pou mwen tou paske ou ban m love la. M panse ke nan pati dèyè yo, se la w ap jwenn tout bèl bagay yo. La m konnen l pral di m sesi sela, men m ap pare pou li. Paske depi m maten m soti. Men timoun yo, timoun yo potko leve lè l soti a. Men timoun yo al kouche ankò, li poko vini. Kounye a lè l vini, m konn sa l di. Kiyès? Wi monchè, lè sa m pa raple w. Ah, ou konnen nèg te nan lari, cheri. Wi, nèg te nan lari. Vin di m wi, nèg te nan lari. Mwen konn pa di w e m pa ka chita fò n soti lari. Bonswa, bonswa, bonswa. Ay! Ouf! Ala de koze, papa, di m non sa ki rive nan Wi, di m kote w te ye non. Ah, cheri, ou konnen, m te sot lari a maten an lè m t ap soti a, ou cheri m te di m t ap sot lari a. M al tcheke nèg yo anba a, jan bagay yo ye m fin pa ka chita lakay. Fò m fè ti mache, pale avèk zanmi yo pou m wè sa k ka tonbe paske bagay yo konplike nan moman an la cheri. M pa konn si ou santi sa k ap travèse a. Wi mwen santi l Reziye. Men ou gen madanm ou gen pitit w ap pati ou pa dwe fè jounen an deyò Reziye. M pa di w pa soti, w ap soti ou gon lè pou rantre ou gon lè pou soti Reziye. Men cheri se yon bi pèsonèl. Si m pa t konn soti fè jounen an deyò, ou wè m soti m fè jounen an deyò, Se yon bi pèsonèl paske mwen pa t ap vle sòti m al fè jounen an deyò san se pa anyen m ap regle. M pa konn kisa w panse de sa m ap di w la non. Men rezi w soti depi maten, m wè w atrape men w vid, m pa wè anyen k nan men w. Men cheri ban m di w lè m soti lari a se pa oblije egzijibleman pou m antre avè yon bagay paske m pa se pa yon bagay m al pran, se yon bagay m al fè rechèch. M pa konn sa k ap tonbe a sa k p ap tonbe paske kòm granmoun konn di premye nen chache pa konn dòmi san soupe. Mwen menm ki nan bezwen, m oblije met kò m nan lari. Ou konprann? Men chita lakay la p ap itil nou anyen. Timoun yo, fò yo manje, fò yo al lekòl, fò tout bagay fèt. E, pa bliye, nou menm malere, se sèl lekòl nou ka bay yon timoun kòm byen. Sa nou ka fè pou li ankò? Nou pa ka achte machin ba li, achte bèl kay ba li, fè l vwayaje lòt kote. Se ti kal manje lè nou jwenn li, pa aza, paske se pa yon bagay nou jwenn fasil. Men ou konnen Reziye, timoun yo manke jwenn tan w paske lè yo nan kay la, ou pa la. Mwen menm sèlman m pa ka pale ansanm avè w, mwen menm sèlman m pa ka fè edikasyon familyal avè w. Fòk ou la, fòk yo jwenn tan w. Ya, m ka konprann. M ka konprann sa w di a. M pa kont sa w di a non. Bèl pawòl. Mwen menm ban m di w. Ou pa ka fè, ou menm sèlman pa ka fè edikasyon pou yo. Konsa tou, timoun yo, ou se manman yo, yo dwe tande w lè w ap pale. Fò yo rekonèt mwen menm ki papa yo, m dwe nan lari pou m ap chèche pote pou yo. Epi se yonn nan rezon tou ki fè lè m lakay, m bay timoun yo tout tan m. M jwe avè yo, m fè tout bagay avè yo pou yo ka abitye avè m. Lè yo gen yon bagay pou yo di m, pou yo pa pè di m li. Konprann? Paske lè timoun nan li menm li pa abitye avè w, w ap mal sèvi avè l, timoun nan vin pè w. Lè l gen yon bagay pou l rakonte l, li p ap di w li. Non, ebyen, ou deja konnen. Paske lè timoun yo, lè yo konsa, lè yo vin gon bagay, y ap kache l. Kounye a yo pral di, a, m pral di papa m sa, papa m pral fè sesi, papa m pral fè sela, papa m pral isit, papa m pral laba. Pase m ap fè papa depi maten, m pa janm wè l. Chak swa, m dòmi, m poko janm wè papa m. Leve pou m ba papa m. Papa m pa gen kòb, papa m pa nan travay. E degaje lè degaje nan lari a. Ou menm pa gen anyen. Toujou poko pa pwoblèm la, pou se papa w ki Bondye oswa. Ebyen, nan konsa m ap fè w ye sou lavi. An e fò m pran pou papa m e papa m li ye, nou pran pou manman nou tou. Fò m pran pou yo tou lè de? Pasyans! Pasyans! Oh, ou genlè andan. Oh, sa k gen la, bon zanmi? Oh, zanmi pa m. Sa k gen la, ou konnen. Sa k gen, nèg pa m? Nèg la, nèg la. Ah, monchè, ou konnen. Nèg k ap fèt wi, papa. Non, monchè, pa tèlman, ou konnen move lavi. Monchè, move lavi a e toupatou. Move lavi a genlè e li k manje nou. Move lavi, move lavi. Monchè, pasyans sa k gen menm? Monchè, nèg la, nèg la. N ap pase mizè. N ap pase mizè, ou konnen pa gen anyen, oblije. Mwen m pa janm wè w, m oblije, ou konnen. Pase nan lakou a pou m wè sa k gen. Di lè sa yo m pa ka pa pase pou m ba w vizit, e afè pa m ou ye. Bon, depi e nan lè sa ou pase ou konnen w ap jwenn mwen. Lajounen vè midi, inè yo m pa la, men ou konnen depi vè lè sa m toujou fè efò pou m antre lakay mwen, pou m antre lakay mwen. Monchè pasyans, lavi a sakaje nèg wi. Men, nou reziye nou, nou deja gason. Gason ret gason. Monchè pasyans, si nou pa fè yon efò pou nou wè sa nou ka fè, bagay yo ap mal pou nou pase ane ap antre, ane prale. Rezon, bagay yo, lè ane antre, ane ale, laj k ap antre. Si yon nèg pa chache yon bagay pou fè, pou mete devan kòm yon pwojè, w ap fin granmoun, w ap regle anyen serye e nèg gen madanm pitit. M posede timoun la, timoun sa yo pa gen tande non. Bon, monchè, mwen jis, sèvitè, sa m jis te bezwen fè la, m te jis bezwen desann anba nan lagon la, m al achte yon, m al achte yon, m te fè ide achte yon tè pou m wè si m te ka, si m te ka travay, men lapli, lapli prèske pa tonbe, m kwè se sa pwoblèm sa ki genyen, lapli prèske pa tonbe. Monchè, se yon gwo mo la. M tande tout nèg yo prèske de tè nan lagon y ap pale, paske lagon an konn ba rekòt. Men, mwen menm se yon moto m te vle achte pou m te bay yon nèg kondi pou mwen. Bay li kontra, ou konnen nèg yo konn achte moto, paske nèg yo di m y ap tcheke ti djòb la pou mwen. Di si m jwenn ti djòb la, apre kèlke mwa, nan ti kòb travay la, m ap achte yon vye moto te mèt dezyèm men pou m bay kondi pou mwen. Pou m wè kisa m te ka fè. Paske, pou m pa wè sa k gen nan vi a, bagay yo tèt anba nan men m. Ha! Reziye si mwen m te ou menm, konsèy m t ap ba ou, m pa t ap achte moto bay nèg kraze. Nèg yo, depi w achte yon, ou achte, ou fin met kòb ou deyò, ou achte yon moto. Kounye a nèg yo kisa yo fè yo menm, yo fè kòb, yo fè kòb yo avè l epi yo kraze yo kraze moto, ou pap janm jwenn yon enterè, ou pap janm jwenn yon benefis vre. Monchè, pasyans ou konn sa m atire nan sòti a. Paske nèg yo, lè w achte yon bagay ba yo, yo panse se kòb ou gen. Yo pa bezwen konn si e malere de twa jou yo kraze l. Annapre, ou menm, yo lage w nan savann nan. Konsèy ou ban mwen an pa mal. Sa k fè mwen menm m renmen pale avè w. Monchè sa pa tèlman enterese m. Bay pou m achte moto, fin mete yon kòb deyò. Sa e tout moun ki mete yon kòb deyò fò w ka jwenn, fò w ka jwenn yon. Paske w dèyè antre yon bagay. Fò w ka antre yon bagay. M pa jis enterese achte moto pou m bay nèg kraze. An di sa, m ta pito desann nan lagon, nou te gen ide achte tè nan lagon an. Si lapli tonbe, m wè l t ap, li t ap, li t ap pi bon pou li. Ta jwenn yon bagay. Ta jwenn yon bagay. Monchè, pandan w ap rache pye zèb yo la, ban m rache de pye zèb. Lakou a pran zèb wi, on kesyon de pa gen tan. Ah monchè, bon m pa gen tan, ou wè m la depi vè 5 è di maten m gentan pran lari wi, men bon lakou a la gentan plen zèb la, bon m pa gen tan, m pa gen tan la. Senti an pa bon. Genlè gen menm pwoblèm an, e sa m ta pral di w la, mezanmi. Pa pwoblèm mesye. Senti an pa tèlman bon tou non la. Monchè. Sa w konnen k pase a senti a? Li pa bay bon. Monchè, erezman. Li pa bay bon. Pasyans nan mwen prale. Ou se malerèz, pa ou se malere, pa gen pa bon. Si m pa chache yon vye malerèz papa pou m voye w kouche. Mwen m gen pwoblèm nan lakay la la. Bagay yo pa bon. Si bagay yo te bon pou mwen, m te gentan gen lòt vye malere. M pa menm, nèg toujou, m toujou sou menm wi. A men ou menm, ou bon, ou bon, ou menm, ou gen, ou gen, ou gen, ou miyò ou gen, bon mwen m pa gen, pa m nan te la, l ale. Lè m tande bagay sa, e pa de sezi m pa sezi non nèg. Bon, m nan tray nèt, pa m nan te la, l ale. Monchè, antouka, e sa m ka ba ou, di w, e gade pou wè sa w ka fè nan zòn nan, monchè. E sa w di m nan, m ap panse a sa. Fòk timoun yo ka jwenn dòmi. Tande, tande. Ou soti depi maten, yo nan kabann. Men ou rantre, yo gentan kouche ap dòmi la. Chak jou se konsa. Chak jou se konsa. Se yon sitiyasyon. Se tou nòmal demen maten, lè timoun yo, yo menm yo leve yo jwenn, m ap pale avè w oubyen tou yo menm yo gen poze. A papa, ou te pase jounen an deyò yè m pa t wè w papi. Kote w te ye? M ap di a pitit mwen, ou konnen e lavi a manke bon pou nou, men nan kisa m te ye, men nan kisa m te ye, m t al fè yon rechèch jis pou m te wè kisa k te ka tonbe. Lè sa a, m panse ke ap eseye tande m. Mwen menm, ban m di w, m se yon moun. Sa k fè ke se pa tout moun ki ka viv bò kote m. Depi m tou piti, m jwenn papa m, manman m ban m non Reziye a. Se yon non m fyè de li e m renmen anpil. Pou ki rezon? M se yon nèg ki reziye m ak tout vye move van, move lavi voye pou mwen. Lamizè pran bòl li, li vin devan pòt lakay mwen. Traka vin avèk chodyè l, li moute l devan pòt lakay mwen e l desann, yo pataje l. Se sèl li mwen menm, Si ta gen k ap pataje, se ladan m ka resevwa sa pou m fè. M oblije reziye m ak move van, move lavi. Paske, gon ti pwovèb granmoun ki di, avèk pasyans nou ka jwenn lonbrit foumi. Si n pa gen pasyans, nou p ap ka jwenn lonbrit foumi. E ban m di w byen, lavi pa fè kado. Si lavi te fè kado, mwen menm avè w, nou pa t ap la toujou. Mwen pa ka pran pasyans ankò. M pa gen pasyans ankò pou m tann. Paske depi nan kòmansman renmen nou, ou konn ap di m sa. Fò m gen pasyans, fò m gen pasyans. Men pasyans mwen bout, m kòmanse a bout, m kòmanse bouke. M pa ka pran pasyans ankò. Ou pa gen pasyans ankò, a vle di lè a rive. Enben, kòm ou di m ou pa gen pasyans ankò, se yon sèl bagay pou m di w. Mwen pa ka mare pye w, se yon desizyon pèsonèl, yon bagay ki volontèman. Si ke ou vle rete, ou ka rete. Si w pa vle rete tou, ou prale paske mwen mete w alèz, bò kote m depi yon moun pa gen pasyans li p ap ka viv paske mwen pa yon moun k ap fè anyen ki mal. M al sot lari a, m al vòlè afè yon moun, yo kenbe m, y ap bat mwen, y ap maltrete m. Ou ta vin parèt, w ap di w pa rekonèt mwen, m pa mare w. Sa se klè. Paske ou abitye avè sistèm fi a byen. Sa se klè. Depi fi a parèt, l ap di, a mwen pa konn moun sa a. Moun sa a pa mari m, li pa sesi, li pa sela. Paske l se yon vòlè. Men si se yon sitwayen, kèlkeswa kote l ye, li prè pou l parèt pou li nan kèlkeswa sikonstans. Alò, mwen se yon moun ki kwè nan chanjman. Ou di m, ou pa gen pasyans ankò. Depi w fèt, oubyen si granpapa w fèt, manman w fèt, grangranpapa w fèt, yo tande y ap pale de Jezi. Jezi ap retounen. Men èske yo janm wè Jezi? Ou menm tou, èske w ko wè Jezi? Mwen poko wè Jezi. Ebyen, yo poko wè Jezi, men pa gen moun k ap wè Jezi a de je yo, men èske Jezi li menm, li p ap retounen? Jezi gen pou l retounen. E Jezi gentan retounen deja, li retounen pou moun ki mouri yo. Konsa tou, depi w pa dezespere, toutan tèt la poko koupe, ou kapab met chapo. Men lè w dezespere, w al fè yon vye zak malonèt devan lasosyete, ou degrade figi w, ou degrade enpòtans ou, ou pèdi valè w. Ebyen ok Reziyen. Ou konn sa w genyen, ou pa konn sa w pral jwenn demen. M ap reziye m, paske depi okòmansman m te dakò, m ap fini. M panse ke ou pa t konn sa. Ou konn sa w genyen, ou pa konn sa w pral genyen an. Dèfwa, ou kouri pou lapli, w al tonbe larivyè. Epi konsa tou, lavi gen revè. Se pa mwen menm sèl ki pa bon. E pwoblèm sa, li pa soti nan mwen. Mwen pa responsab. Gen moun ki tou rich, gen moun ki gen kòb, yo pa konn sa y ap fè avè yo. Gen moun ki gen lajan, yo pa konn kòman yo genyen yo. Men se Bondye ki bay. E li menm ki mèt, li menm ki separe. Li fè sa k nan volonte l. Se yon kaye k nan men l l ap fè apèl. Si jodi a, m poko rive, se paske Bondye poko rive sou nou. E m p ap enkyete. Moun ki rive anvan m yo, byen petèt m pral pi lwen pase yo. M panse ke kapab gen yon pwason nan mitan lanmè a ki panse ke li fin viv, li fin rive, epi se yon pwason k ap soti arebò lanmè a ki pral kòmande lanmè a e li k ap mèt lanmè a. Ok, mwen mete tout sa w di m yo an pratik. E m ap eseye avè w. Paske se mari m ye, nou te renmen, e kounya nou vin gen timoun, e nou gon bon ti tan ansanm. Se pa kounya. Ban m di w, dènye grenn mo m gen pou m di w, lavi, pa gen pèsonn k ap ka konprann lavi. Lavi gon mach a swiv. Gen moun jounen jodi a ki moute avyon, ki gen machin, k ap woule bèl machin, ki gen bèl kay, yo pa t janm panse yon jou menm yo t ap ka peye yon ti chanm kay. Mwen menm, Bondye fè m gras, nou pa gen kòb, nou pa gen machin, nou pa gen, nou pa, nou pa vwayaje lemond antye, men Bondye ba nou de vye kay, konsa tou, li kapab fè chemen pou nou. Jodi a, si n ap dòmi atè, demen si Dye ve, Bondye ka mete nou dòmi anlè. Paske pawòl li di, moun ki bese tèt, l ap leve yo, moun ki leve l, l ap desann yo. Mwen kwè nan pawòl la. M pa ka pran devan Bondye. Antouka mwen vle w konprann. Se pa fòt mwen. Sa n ap andire yo, yo kapab chanje. Pa gen anyen k nan lavi k pa chanje. E nou pa fè mal dekwa. Kote nou ye a, Bondye kapab rale nou nan tou kote nou ye a. Si l te fè lyon yo te zanmi Dànyèl, konsa tou l ka delivre nou. Ok cheri, mwen konprann ou e mwen tande tout sa w di mwen. Dakò? Ok. Ann kite diskisyon sa. Rantre pou. pou m ka benyen, pou m ka manje, paske depi m maten w te nan lari, m pa konn sa w manje, m pa konn sa w bwè. Donk, menm si w konnen li pa gwo, li pa bon, paske nou poko gen anyen, nou pa t gen anyen pandan jounen an, men sa k genyen an, m panse ke fò m ka degaje w avè l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M panse ke n ap kontinye pale, ban m al anndan m wè sa k genyen. Ok cheri. Ok. Dakò. Ou wè lè yon moun ap pale sanl pa konn sa lap di. Adje. Kounye a sa m te prepare pou m t al di l la, Bondye fè m vire. Ou konn sa w genyen, ou pa konn sa w pral jwenn demen si Dye vle. Adje lavi sa. Oh Jezi! Mèsi. Kòman nou ye? Bon, nan ki diskisyon m tande nou ye anndan la? Mwen m mande pou papa m li menm l ap pran pou li. Nou pa konnen nou pa dwe nan fè diskisyon, paske se sè nou ye nou dwe met tèt nou ansanm pou n viv. Menm jan nou renmen ti zanmi yo fòk nou youn ka renmen lòt wi. E timoun sa yo ki bagay wi. M di yo sè m yo, yo pa konn tande ò pou pran ò pou pa pran pou papa m. Mwen konnen se papa nou, nou dwe pran pou li. Men nou pa dwe nan diskisyon paske se sè nou ye nou dwe mete tèt nou ansanm pou n ka viv dakò? Ok. Apre sa di m nan nou pa grangou? M grangou manman pase m wè papa m poko antre. M wè l poko rantre vre wi men m pa konn sa m pral fè la non. Sa te mande menm? M pa konnen non. Paske m soti maten an m soti bonè l pa di m anyen. Paske m wè lè l soti a l kite m nan kabann. Sèlman depi nan swa l te pale ansanm avè m li di m li gon bagay l ap regle. Men apre sa l pa t di m anyen ankò non. Maten an m leve bonè m soti m pa konn kote l ale. Le swa nou pa wè l. Le maten nou pa wè l. Ebyen n ap viv san li menm? Manman, lè l ap pati konsa, fò l di l konsa ki bò l ale. Mwen toujou mande l sa. Li toujou di m a li gon zanmi l, l ap tcheke tchek travay, li gen zanmi l pafwa l al kot zanmi l yo. Men m di l non, li gen timoun, donk fòk timoun yo jwenn tan l pou l jwe ansanm avè nou e pou nou tout chita an famiy lan pou nou pale, pou l ba nou edikasyon. Mwen menm sèlman pa ka fè edikasyon familyal non. Mwen menm, manman, lekòl pral ouvè, m pa konn sa papa m pral fè. Se vòlè l pral vòlè pou l te ka achte bagay lekòl. Papa m pa gen kòb. Ou ka wè nan lòt semèn nan li pa gen kòb pou mete nou lekòl. Pa mete panse sa nan tèt ou Jounaïka. Paske papa m renmen nou anpil. Dakò? Papa m renmen nou anpil, pa mete panse sa nan tèt nou. Byen petèt Se sa ki bon l al chèche pou nou. L al chèche pou l ka pote ba nou. Dakò? Piga nou mete vye panse nan tèt nou. Nou konnen papa nou renmen nou anpil. Ebyen ok, m montre nou. M pral gade pou m wè sa m ka fè ba nou. Ebyen ok, n ap tann ou. Piga nou nan diskisyon non. Mete tèt nou ansanm pou nou jwe. Piga nou, piga m tande nou nan boukannen anlè, ok? N ale. Dakò. N ap bèl vi nou ale. Dakò. Mesye, o, ti moun nan konn nan kisa. papa w konsa? Èske lè papa w sòti, èske li di w sa? Ok. Manman m di nou sa, li di nou konsa li soti. Ok. Manman m pa konn kote l ale. Kòman ou menm e pou papa m ou ye, w ap di m kote papa m ale? Kòman pou m di m kote l ale? A men ou konnen, a men ou konnen ki bò l ale, ou pa vle di nou. Dous dousman timoun. M pa pale avè nou ankò nou mèt rete pou manman nou. Eh oh, mwen menm bezwen pale. W ap chita la wi. Mwen vin pale, lage m. Ey, wè. Ou vle m goumen avè w oubyen ou vle m ret avè w? Pa goumen avè l paske. Papa pa Bondye non. Papa pa Bondye k ap fè sou tè a non. Nou pa goumen avè l paske mwen te di nou sa pou nou pa fè diskisyon anndan ankò. Sèlman m ap di nou sa, veye bouch ou, papa w pa pran pou papa w ankò. Ey! M pa yon timoun ki pa gen lespri e m gen lespri. Genlè nou menm ki pa gen lespri oubyen mwen menm? Nou pi gran ke nou e m pi gen lespri pase nou. Ok, n ap fini ak sa. N ap pran lè papa nou vini fò m mande kote papa m. Fò m di papa m lè l antre, m p ap dòmi non. M ap pran lè papa m annik antre, mwen chita devan papòt la. M pral mande l kote l t ale menm. Devan pòt, devan pòt la m pral m pral di jan w granmoun la m pa sipòte. M pa ka sipòte non. M panse ke n ap wè nan jou yo pase. Non, non, talè, talè, talè. E pa sa sèlman n ap wè nan jou an. Ou wè zèb gentan fin, zèb gentan pran lakou a nan men m nèt. Si w se vrèman w se zanmi m vrèman w se nèg pa m pou ye, bon zanmi m ou ye, lakou a la, gad jan lakou a ye a zèb. Pou l ta netwaye. W ap gen, w ap gen. W ap gen pou ban m li mèt se demi jounen. Pasyans ou di m yon bèl mo la. Men mwen menm m p ap ba w manti, m se yon nèg. 5 è di maten m leve nan kabann mwen, m fè w bagay a minwi. Ah, li mèt yon jou dimanch, li mèt yon dimanch apremidi, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. E nèg pa m ou ye, nou pa gen pwoblèm. Ok, n ap toujou rankontre, n ap toujou rankontre. Ok, patwon. Ok, patwon. Kote l prale menm? Devan pòt, devan pòt la m pral m pral jan w granmoun la m pa ka sipòte. Men nan menm gade. Pou m tèlman m sonje l, gen ti bagay li m ap met sou mwen gade. Men èl la, li se fanm ki te chèlbè, gad ti bagay atè li. Mesye, alon lavi papa. Mackenson, vye dòk. Apa depi maten se kouche ou kouche, sa k pase gason? Enben, kò m t ap fè m mal, m oblije kouche. Ou t al kouche? Podyab, se nou de ak nan kay la konn kòman bagay yo ye. Se pou fè ti lavay pou mwen, pou lave ti veso, pou mete yon grenn bagay pouri pou mwen. Kò a pa ka pa fè w mal non. Ou konnen Mackenson m gen pou m sòti la, ou konn sa m ap fè pou mwen? M prale pou m ale nan jaden an dèyè, ou konn jaden an lapli ap tonbe, jaden an chaje zèb dèyè a. Anpil lapli ap tonbe, jaden an li menm dèyè a, ou konnen ti vye papay yo y ap itil nou. Pase lè n ap jwenn yo pou n fè yon ti legim. Ou tande sa m di w la? Ebyen, pa gen danje gason m, m pral nan jaden an dèyè a la, kèlkeswa moun ki mande pou mwen la, mennen l kote m nan jaden an dèyè a. Ou tande sa m di w la? Pase mesye yo toujou vin kote m la, sitou m gon yon bòs mwen byen avè l, e lè e lè l pase wè m la, bon, li ka pase pase m gen lontan m pa wè l, m pa konnen, ou pa konn sa Bondye a di si l p ap voye yon moun pou pote kichòy pou nou nan mezon an. Tande sa m di w gason? Ebyen, pran manchèt la pou mwen tande gason. Kèlkeswa moun ki vin kote m la a, w ale mennen l kote m nan jaden an deyò, tande. Sèvi la, ton sèti Letènèl. Nèg fin granmoun wi. Atche! Ou tande sa m di w la wi? Pa sot lari a non. Ou konnen mwen m pa moun ki konn nan bagay avèk timoun. Oke. Kiyès sa? Bon, sa y ap fè la depi anfòm? Anfòm, wi. Ok, dakò. Kot Jèjifwen? Li dèyè a nan jaden an. Men, èske ou ka fè m wè l? M bezwen l anpil wi la. M gen lontan m pa wè l. Ann al non. Ah. Ok. Ou konn bagay yo nèg an. Men sa m pa konprann avè w la, bon ou pa janm pap travay, e sa. Bon ou konnen fò n fè sa wi, paske fò n nan mize jaden an li menm. Gade, jaden an chaje zèb, fò n nan mize. Nou pa ka kite jaden an abandone. Men fò w pran sant ou, pa gen moun lè m vin dèyè w nan jaden toujou wè. Bon, sa pou nou fè, pase pa gen anyen pou n fè ankò, nou pa gen machin pou di nou t al fè kabouto. oblije nou lage nou nan pijadè pou nou wè sa k ka fèt. Afè ya di mesye leve, mesye leve sa fò granmoun sa nan. Monchè, se di a pa bon. Nèg pa ka kanpe dwat ankò. Ay gade koze. Monchè, ay gade sa nèg la wè. N ap fè w vin granmoun anvan lè ou poko rive. Se yon pwoblèm, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm. E men ou konnen lè m rive nan jaden m toujou ap renmen rache kèk ti pye. Wi, men ou konnen, ou konn prensip granmoun. Ou konnen mwen e travayè m ye. Bagay granmoun sa yo, nou pa e sa granmoun nou te moutre nou tou. Wi, e ou konnen. Yo di men anpil. Men chay pa lou. Chay pa lou, a vle di la a, tout tan w kanpe. W ap met men atè a, w avanse. Men di m non, kouman bagay yo monchè? M pa janm wè w menm. Ou konnen, n ap pase mizè. Monchè, gen lè travay ki pa kite m wè w, ki pa kite m wè w. Monchè, travay, pase pa gen tan, nèg ap maten, midi, swa nèg nan travay. M gen ti nèg la ki rele Mackenson nan travay la avè m la. Misye poko ka fè bagay sa yo. Travay sa yo twò lou pou li. Nou konnen se yo ye. Ou t ap viv a manman n, manman n mouri, ou pa ka lage l nan nenpòt bagay. Men, m ap di w yon bagay, men fò w fè yon ti poze kò w tou, e pa sèlman. Monchè, nèg ap pran travay kif, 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 tout jounen. Nèg ap pran repo, nèg la, monchè, n ap fè n ap kake bon nan jaden, ann al lakay, n ap ale lakay sa w panse. Anben, ann ale lakay. Ann al lakay, monchè. Sa fè lontan n pa wè. Ah, monchè. Nou pa ka fin pale nan jaden an, non, nèg la. N ap fin pale lakay. M gen lontan m pa wè w, monchè, nou pa janm wè menm. Ah, nou pa wè, nèg pa wè nèg. Nou pa gen tan. Ou lage m, monchè. Monchè, non, oh. Nèg p ap lage w, monchè, oh, zanmi. Non, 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 pa di m sa. Ou te avè m lontan, ou pa renmen jan. Men, ale, m dakò sa w di a, vin pa gen tan, nèg la, wè. Non, ou lage m nèt, monchè. E nèg pa gen, wi. Bon, bon, gad ki jan m ye, bon, bon, tèlman travay, bon, m pa tèlman fatige kòm m ye avan. Bon, mwen, bon, ti jan pi jèn, pa bon, mwen, monchè, ou fin granmoun. Monchè, ou byen di, wi, se, ou byen. E pa yon kesyon de. Antouka, antouka, m kontan wè w, m kontan wè w. Monchè, mwen menm tou, wi. M kontan wè w. E, Mackenson, bay, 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 pase monchè sa. Ah, mèsi sa. Mackenson, timoun ou ye, ou met dèyè w la pou chita. Ah, mèsi. Sa ti gason la? Ti, e misye sa, wi, nèg la fin jèn jan. Misye fin jèn jan, bon, pa la, pa la, pa avan la, m di misye tou, e, timoun la, la. Timoun, kounya nèg la gentan jèn jan. Gad wotè janm misye, mesye, mesye. Timoun pa mal pou grandi. Timoun pa mal, timoun pa mal pou grandi. Ti kritye pa ti chodyè. Non, non, non. Depi manman misye fin mouri a la, nèg la, wè, m ap pran pasyans avè l. M ap fè tout ti bagay pou m fè, epi, men nèg la. Ok. Ou konprann sa m vle di w la? Misye fin vole, misye. Misye ka nèg la jèn jan kounya, monchè. Misye jèn jan, monchè. Misye ka vin nenpòt sèvis pou l bay. Sa k vin pase nèg an, wi, bagay yo dwòl. Sa fè lontan nèg pa wè nèg. Oh, oh, sa fè lontan nou pa wè, sa fè lontan nou pa wè. Nou pa janm pale. Men m ap di w yon bagay, solèy sa w ap pede pran an. Bon, ata bab ou vin blanch. Bon, mwen menm yon ti grenn bab m pa gen menm. Bon, mwen menm solèy, solèy, bon, monchè, m pa ka konprann sa k ap pase. Mwen menm avè w ansanm nou fè ti jèn jan sou katye a. Ah, monchè, mwen, wi. E ke ou pran twòp solèy, ou pran twòp solèy. Pasyans, pwoblèm, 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 pasyans. Pasyans, ban m di w, bagay yo tèlman anpil pou mwen, konn zòbòt se yon fanm m te renmen anpil. Depi zòbòt fin mouri a, e ti rad a zòbòt m ap mete, gade m. Hein? Ti bagay zòbòt. Bondye pa te kite yo pou ou. Jezi! E ti bagay zòbòt mwen ki ap mete sou mwen. M pa manke di w sa non, e sa k fè yo ba w non sa yo rele. Tout sa pou li. Monchè pasyans, m kontan wè w anpil nèg la, m kontan, m kontan. Ou konnen m pa ka lage w, ou konnen m sou katye a depi lontan. Se sa, se sa, se sa nèg la wè. Si m pa wè w, fò m tcheke. Fò m tcheke pou nou pale vrèman. Monchè pasyans, sa fè lontan, sa fè lontan, sa fè lontan. Di m non, e kòman m konnen, menm si nou fin granmoun, fò n fè ti pale kòman w ye avèk demwazèl yo. Kounye a e timoun 2000 yo k ap mennen. Bon, anfen m pa kache di w sa, bon, gon ti zenzenn la, bon. Bon se li menm, se li menm la k ap ban m ti plezi. Timoun 2000, 2000 yo ye, timoun 2000 yo ye. E yo ka fè koze isi. Timoun nan menm timoun 2000 yo ye, menm timoun 2000 yo ye. Men yon sèl bagay m pa renmen, m pa renmen avè yo, se yo yon ti jan renmen kòb. Yo p ap kite lajan pou ou. Yo p ap kite lajan pou ou. Timoun 2000 yo depi yo vini, yo vin defilfayonèt. Yo p ap kite lajan pou ou. Bon m t avè yo, m pa kache di w sa m t avè l la, pandan m avè l la, bon, pòch mwen la, e prèske kite m vid la, prèske kite m vid la. Ah, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Monchè, e timoun 2000 sa yo se pwoblèm. E ou menm, kòman w ap dewoule w avèk madanm ou? Monchè, nèg la, n ap mete may. Bon, madanm ou. N ap bwouye, depi zòbòt fin mouri a, nou toujou la, n ap lite pou yon bagay. Timidman. M ap ba w yon konsèy, madanm ou mouri, madanm ou mouri. Monchè, ou konnen. Bay timoun 2000 sa yo se pwoblèm, se pwoblèm. Di m kòman w ap jere avèk ti sa w di m ou genyen an. Ah bon ti sa m genyen an, bon m te m pa m deja di w monchè li soti pou l fè m mache yon men devan men dèyè paske poutèt li kite pòch mwen vid. Monchè se pwoblèm, se pwoblèm. Timoun sa yo depi yo tonbe nan pla men w, yo tou fè koze pou kò yo wi. Pandan w ap di sa, ou konnen mwa pase a epi m ap soti anba, ou konn nèg se nèg ki chèlbè. E granmoun fin granmoun m toujou gen stil jèn yo nan mwen. Epi m ap vini nèg ap konprann non. Ap mache yon jan epi m ap pull up. M wè yon ledi fè m. Epi lè m vire je m dèyè epi l di lepè m pale w. Epi m di. vle m etone, m wè se yon jèn timoun, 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 pa, ou wè sa m ap di la. Bèl ti gigin, bèl sa. Yo gon jan yo kanpe, lè yo kanpe, wè yo se konsa. Wi, prèske, wi, prèske, men menm jan a pa m, menm jan a pa m, pa m se konsa li ye, wi. Se konsa li ye. Pa m fòm koka l genyen, fòm koka. Tonnè kribòt. Men Bondye, Bondye pran tan pou l prepare yo. Wi, Bondye pran tan pou l prepare yo. Ala timoun byen fèt mesye. Wi, timoun. Monchè, lè tifi a rele m, l ap pale avè m, epi m tonbe an konvèsasyon avè li. Ah ah! Manzè di m konsa, e, monchè, ou konn sa k pase? M bezwen sesi, m bezwen sela, m bezwen se lòtbò, bagay sesi sela. M konnen ti fanm nan mande m kote m rete, epi m gentan moute l kay la, m ba l nimewo telefòn mwen. Kounye a la, se ak manzè m ap pale. Li di m l ap vin lakay mwen, m pa konn kilè l ap vini ak kilè l p ap vini. Men l te di m se jodi a. Men jodi a l ap vini menm? Ah bon, ou gen espwa monchè. Ou gen espwa. Jan li ye, li ye. Ah ben, li mèt fè 6 è, li mèt fè 5 è, li mèt fè 5 è, ou mèt rete. Men mwen, mwen se yon nèg, m konnen w se yon nèg ki renmen mache. Non monchè! Ou ka soti la, deplase la. Nan randevou sa yo pa gen pati pou mwen. Bon, gade, gade, gade. Madanm mwen gon lòt ti wòb li te mouri kite. E li m pral met sou mwen pou m met tann li la. M pap ba w manti. Ah, abe monchè, abe monchè, m pa kache di w sa, bon, m pral deplase la. M pral ti vite, m gon moun ki vin kote m la, nan menm moun m t ap pale w yo. Ou gen youn ki vin tcheke w. Ou gen youn k ap vin tcheke m, k ap vin, li poko rive. Pou menm dosye a. L ap vini, l ap vini, l ap vini. Men lè a prèske rive la, m se sa fè m gen telefòn mwen nan men m. Lè a prèske rive la, fò m lakay la. Nou yon ti jan p ap ka rete pa nan pil. Pasyans, p ap gen pwoblèm non. Si ou konn si randevou a pase la, bon, deja. Pwoblèm non monchè, randevou sa yo pa pèdi. Ou pa ka pèdi randevou. Randevou. Okazyon rate, mal a twouve. Konsa, mwen m gen ti Eli, m gen ti Makinson nan kay la. M gen ti Makinson la, ti Makinson, si l pa degaje l pou l pran kote, men degaje l, nou ka fè kote isi. Depi nou timoun. Ah, men depi sou fòm nèg la, ou wè misye foto la, fòm nèg li ye. E, lè yo dousman konsa, e ou pa fyè, yo konn trayi l. Ou pa misye kontan, ou pa misye kontan la pou li. E nèg la, wi. Ah, wi, nèg kontan. Misye, bon, antoulèka, m kontan wè l. Monchè, e, pasyans. Ou konnen m gen lontan. M kontan wè w mwen menm. Ou konnen m gen lontan m pa wè w. Ou pase m yon vizit nan kay la pou wè kòman m ye. Ou konnen e bon zanmi pa m ou ye, bon zanmi pa m ou ye. Ou konnen m pa ka lage w. Se sa, se sa, se sa. Menm ke ou menm ou wè w yon ti jan w ap ban m, w ap ban m. Non, ou konnen bagay yo sa ye, nèg la gentan tou wè kòman y ap ranje avèk zèb dèyè. Men m pa ka lage w. Non, se sa. Antoulèka nou p ap ka rete. Pa gen danje, pa gen danje. Ou konnen m ba w, m ba w randevou la fò m ale. M kontan wè nèg la mwen. Sè! Wi, mwen menm tou m kontan wè w. Ban m ouvè pòt la pou ou, pasyans. Anben medam, medam, mesye dam yo, anben n ap wè wè. Ala de koze. Pasyans. N ap pale, tande gason. Ale, dakò nèg anm. Zanmi rèd zanmi mwen gad pasyans, pasyans pase wè m jodi a mesye bagay m pa t espere. E Mackenson vini, vini antre andan m pale. Vini a manchèt la pou mwen tande. M pral fè kichòy la. Ay. O Jezi! Ala de pwoblèm. E kote w ap bay la granm maten sa fè bèl moun. Ah ki kote sa bèl moun? Ki lavi sa moun ap fè bèl moun? Ya w vin anfòm. Kòman bagay yo ye menm? Ou konnen nou la m poze. E kote w pral ale sa la? On bagay m pral achte deyò la wi m ka fè plezi. Ou konnen depi maten m poko ba Oh, lè sa nan blòk 5 è la ou pral bouyi manje? Oh ebyen ou konnen e lè a m Sa e pa manje ou pral fè, sa se soupe. Lè sa. Oh oh e lè w jwenn li an wi. Aprè sa di m non yo pou ou kote w pral la. Ah ou konnen nèg ap fè yon vire la ou konnen nèg pa tèlman gen tan nèg gon bagay ki sot anba la, ou konn kòman bagay yo ye menm. Ebyen ok, m byen kontan wè w wi. Oh ni mwen tou ma dezire, pa bliye non sa li reziye m. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Trè kontan wè w. Ok. W ap fè bèl moun. Mwen menm tou. Ouf! Tèt chaje. Alò lavi mesye. Humm. Se ou. Mon cheri, w apèn rantre w inikman fin benyen epi zanmi rele w soti deyò. Bon ki zanmi sa yo? Bon ou konnen. Fòk zanmi rele m paske moun sa ou tande k ap rele m nan, ou wè m sòti lòt bò a. M oblije ale. Se menm moun k ap fè demach travay la pou mwen an. Ou sonje m te di w gon ti djòb y ap tcheke pou mwen? Ebyen se menm mesye sa yo k ap tcheke djòb la pou mwen. Monchè ou inikman rantre ou fin benyen ou poko menm manje. Ou apèn fin benyen pandan ou fin met rad sou ou zanmi rele w menm manje ou poko manje. Depi m maten w nan lari m pa konn sa w manje m pa konn sa w bwè. Men imajine w, Lè m jwenn ti djòb la, l ap enpòtan, paske nan eta n ye la, si m pa fè demach pou m jwenn yon bagay pou n ka jere sitiyasyon an, bagay yo ap vrèman lèd nan men nou. Pa bliye, nou gen responsablite paske nou gen yon fwaye, nou gen timoun pou manje. Nou pa ka rete konsa, bagay yo pa ka fèt konsa. M oblije met kò m deyò lè nèg yo rele m. Bon, pandan yo rele m nan la, Yo di m ke m kapab jwenn yon bon repons nan semèn k ap antre a. M oblije ap pran pasyans. Paske lavi se pasyans. E m toujou di w, sa se modpas mwen. Pa janm neglije moun k ap rele w yo. Dèfwa, nan menm moun sa yo k ap rele w yo, byen petèt se nan youn nan moun Bondye ap voye pou vin delivre w yo. Tout sa w ap andire nan lavi, toujou met nan tèt ou, Bondye gen yon moun li prepare pou vin sou chemen w. Ebyen ok cheri, chak jou n ap fè yon sèl dyalòg, yon sèl dyalòg. M sonje avanyè. Nou te jwe lè nou te lakay la. Lè nou t ap fè diskisyon avèk Goodmaker a. Ou konnen Goodmaker gen rezon. Paske tout sa Goodmaker di yo e bon. Lè l ap di konsa, sa vre nou pa gen lajan, se pou nou tann. E pa manti non, nou toujou nou menm, yon lòt pawòl, nou ret la n ap fè diskisyon avè l. Men nou ka konprann papa m tou. Epi lè tout peyi ka vin kont tout mani, n ap mande l padon. N ap chanje konpòtman avè l. Li te ka vin plis alèz avè nou. Ou pa wè lè l ale ak kijan nou tris, nou pa gen anyen pou nou fè. Johnny, e pa manti sa w di a non. Men kontinye pou nou. Ebyen. Ebyen, ban m al tann pou ou. Pa gen danje. Tann pou mwen. Lavi pap di w non mesye. Oh! Mwen reziye. M ap reziye m ak lavi, se non sa a manman m ak papa m te ban mwen. Yo rele m reziye. Oh, malgre kòb la pa t anpil cheri. Apa w fè sòs pwa, fè lòt sòs. Wi se sa. Lè se malere w ye, lè w gen yon bagay nan men w, se ou k pou chache yon fason pou w jere. Apre sa, di m non kòman w te pase jounen an, paske w te fè jounen an nan lari, nou pa t wè w, kòman sa te ye pou ou, tout bagay ok? Ah, ou konnen, n ap pase jounen an n ap mache chache, fò n fè demach pou n wè kòman bagay yo kapab ye. Nou t ap mache chache, men apre sa, m panse ke anfòm wi. Men cheri, aprè tout tan sa nou fè n ap soufri la, m ta wè demen si Dye vle nèg sa vin bon, epi pou m pa ta wè se avèk, pou m ta wè se avèk yon lòt moun ou ap vire, epi mwen menm ki pase tout mizè sa avè w la, epi lè sa pou pa wè m, pou pa gade m. Cheri, ban m di w yon bagay. Aprè tout kalamite, mizè, move van lavi n ap pase la, soukous, grangou. Ou panse ke si ta gon chanjman, se yon lòt moun ta pral wè? Se ou menm k ap jwi rekonpans lan. Paske se la, se ou menm ki te la nan moman soufrans lan. Moman delivrans lan p ap ka yon lòt. Epi tou, ou konnen vye panse sa yo, lepli souvan, se Satan ki mete yo nan tèt moun. Alò, si se Satan ki fè w fè refleksyon sa a, m ap konseye w resite Matye 4 vèsè 10 dèyè. Men chè ou konn wè ou konn fin pase mizè avèk yon moun epi demen si Dye vle se avèk yon lòt lap jwenn. Sa w di a, se verite wi. Sa fèt chak jou. Se pa pou mwen menm mwen di. Se sa k fè, non Reziye a, mwen renmen l anpil. Li pa yon non ti sèk. E non Reziye a, li pa yon non nenpòt moun ka genyen. Se pa tout moun ki gen reziyasyon. Ebyen ok cheri, m ta swete sa paske pou tout moman ke nou fè, malgre soufri ke m soufri ansanm avè w, e pou kote m ye jodi a, m swete ke ka regle yon bon bagay. E Bondye gen pou l pase avè nou. Demen si Dye vle lè Bondye pase avè nou, m ta swete se ansanm avè m, se pa avèk yon lòt moun, paske mwen menm, m tèlman santi m te dekouraje, se aprè refleksyon m, lè m ap reflechi, m vin chanje ide. Paske m te dekouraje anpil. Pou sa m wè, pafwa menm manje m pa ka manje, m ap fè jounen an san manje, epi timoun ap kriye nan pye w, bagay pa gen. Pa enkyete. Tout sa se etap. Lavi se yon echèl, etap pa etap. Lè w sot nan etap ki pi ba a, panse ke ou ka rive nan etap ki pi wo a. Lè w gen yon echèl w ap monte, ou konn ba ou pa ba ou. Kanmenm, depi w met pye w nan premye a, espere ou ka rive nan dezyèm nan. Konsa tou, ou ka rive nan dènye a. Se konsa lavi ye. Lavi, se yon lit, se yon dlo met sou dife. Si w pa limen dife anba l, l ap ret frèt. Depi w limen dife anba l, ou toujou ap met bwa ap chofe l, li gen pou l bouyi kanmenm. Ou mèt kwè m. Ebyen ok cheri. M ta swete sa. Ou mèt kwè m. Tout sa m ap di w yo, se pawòl ki sot nan fon kè m. Se pa pawòl ki soti sou po m. Se pa nan dan, se nan kè. An menm tan tou, manje a gou. Ah, se bon, menm epis manje a pa gen. Li ok. Oblije. Men se malere, se konsa lavi a ye. M bay nou. Yo, Mackenson, sa k genyen menm? N ap lite wi. Kòman aktivite yo ye? Nou byen. E granmoun nan menm, kòman l ye? Li lòt bò a lakay la. E kote misye? Misye lakay ou a? Shit, eben, kòm m pral sòti la, m p ap gentan rive kote l la. Di misye m ap tcheke l pita, tande. Eben, ok. Ok, m ale, tande. Kokote w byen, papa. Sispann fè dezòd, tande, papa. Men tès manje a pou mwen. Ay, mèsi. Nou di Bondye mèsi paske li fè nou jwenn yon diri blanch nou manje, nou gen yon dlo glase dèyè. Gen frè ak sè nou ki pase jounen an, ki anvi goute yon pen chèch. Se lakay vwazinaj pou yo gade sa k ap pase, men yo menm jamè jwenn li. Tout jan nou ye la, gon moun ki pi mal pase nou. Ok, mèsi cheri. Mèsi bokou. Byen, cheri. Ay. Bon, m al nan beny nan. M ap vini. Ok. Wouch, mesye oo. Jan mwen bagay yo ye la, bagay yo konplike nan men nou. Tout sa m fè pou timoun yo, m santi ke lavi poko janm ban m yon chemen pou m pase pou m wè sa m ka fè. E m rive nan yon nivo, bagay yo mande pou m repanse yon lòt jan paske lekòl la pral ouvri, sitou pou Djoulie avèk Djounaika. Timoun sa yo pa gen tande menm. Antouka, m ap rive anba a, m pral kote moun yo pou m wè si m te ka jwenn kòb la, pou m wè si lekòl la ka, kòb lekòl la pou m ka jwenn li, pou yo ka enskri epi pou y achte bagay pou y al lekòl la. Men timoun sa yo, m ap di w byen, frè Doudleka, m p ap janm sispann site non l. Paske Doudleka se youn nan timoun mwen yo ki plis konprann mwen. Paske menm si m la, menm si m pa la, Doudleka toujou prè pou l konprann mwen. Li konprann se sitiyasyon lavi ki fè m pa ka fè anyen pou yo. Men li toujou wè ke m gen volonte pou m fè tout bagay pou yo. E sa k fè ke. Paske m te pale avèk medam yo. Yo di m y ap eseye konprann papa yo paske yo wè kòman sa ye. Si yo pa chèche konprann papa yo, e pou yo sa ap mal. Men non, M di yo si yo panse konsa l ap pi bon paske si yo ap panse yon jan, li p ap bon paske yo pral fè papa yo dekouraje. M pale avè yo, m fè dyalòg avè yo, e yo di m ebyen oke manman, y ap tande m epi pou yo ka obeyi avèk papa yo, pou papa yo ka renmen yo plis, menm jan avèk Doudleka. M di yo ebyen oke, si yo te fè sa, l t ap vrèman bon. Wi men, imajine w, se yon pitit ki fè yon papa plis renmen l, e se yon pitit ki fè yon papa plis fè sakrifis pou li. Imedyatman, ou prè pou w konprann paran w ak tout sakrifis l ap fè pou ou, tout egzijans l ap fè pou l ka jere w, e lè sa a, ou pa prè pou w konprann li, toujou vle viv nan egzijans. Men non, lavi pa mande sa. E m gon grenn bagay, m toujou demoutre, e sa k fè Doudleka toujou kwè nan pasyans. Paske mwen toujou ap eksplike l tout bagay nan lavi se pasyans. Antouka, e ann kontinye pou n ale pou mwen lè rive anba kòman sa ka ye. Antouka, se lavi. Epi tou, fò m di byen, e yon bagay anlè a kote sa. Fò n chache aranje sa. Epi tou, pasyans, pasyans, e fò nou, fò m chache wè pasyans paske pasyans te di m yon bagay. Mesye o, timoun yo gen rezon wi. Depi maten Reziye soti gade lè l ye l poko ka rantre. Timoun yo gen rezon lè y ap pale konsa. A depi maten l soti, mande w kote l ye w pa konnen. Menm si m konnen fòk li soti. Men lè l soti konsa jamè rantre. Adje, mwen reziye. Onè, onè. Respè wi. Kòman w ye, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e pou ou? Bon, nou trè byen. Men chaje fòk chita. Nou trè byen. Kot mesye Reziye ye? Li pa la non, li soti depi maten mwen poko rantre non. Oh, depi maten misye soti? Wi, depi maten li soti mwen poko rantre. Men kisa k pase misye la, li poko antre? Misye pa konn fè tout lè sa deyò? Li pa konn fè l men m pa konn sa k pase. Ou konnen akoz pwoblèm pasyans epi l pa gen anyen pou li oblije ap fè demach li soti pou l ka vin pote yon bagay pou timoun yo. E m konnen misye se yon nèg ki travay di tou, misye se yon nèg ki travay, e li mèt anba lapli, lapli mèt ap tonbe, misye toujou soti al travay pou l ka okipe timoun yo, paske li gen de twa timoun pou l okipe, li konnen gwo responsablite sou kont li. Wi, e sa k fè depi maten m wè l soti, l poko rantre, maten an soti m pa t gen anyen pou m te kite nan men nou. E sa k fè m oblije ap bay tèt mwen pwoblèm paske m wè l poko ka rantre. Alon lavi mesye oh! Oh zanmi pam Reziye. Pasyans. Oh Reziye sa byen zanmi pam. Kòman nèg ye, kòman nèg ye? Monchè nou la wi. Nou trè byen. Nou trè trè byen. Monchè e patwon sa fè lontan n pa wè. Ki mirak? Sa fè lontan, sa fè lontan nou pa wè. Monchè nou pa wè mwen silvouplè. Bon m jis etone paske lè m ap pandan m ap mande pou ou a bon m wè w pran twòp tan pou ou pa konn pran tout lè sa deyò. Monchè pasyans ou konn kòman bagay yo ye deja lavi se paske oh. Pitit fi m, kòman w ye? Ou anfòm? Ou pase jounen an byen? Ou wè depi maten ou pa wè m? M te sòti. M ap fè yon ti pale avèk bòs la la, m ap pale avè w tande ma fille. Dakò cheri. Kot lòt medam yo? Yo anfòm? Ebyen oke dakò. Monchè, pasyans e mwen k pou ta di w. Depi maten nèg sòti, m pa lakay la. M ap regle aktivite, ou konn kòman lavi ye, bagay yo pa alèz pou nèg. M oblije ap chache pou mwen kòman ke m te ka jere timoun yo. Nèg gen timoun sou kont ou, ou gen bagay pou jere e lavi pa fasil. Monchè, anben, genlè, ata gwo nèg m wè w vin gwo nèg, ou vin gwo nèg m wè w vin, ou vin, a monchè, ou anfòm monchè, non pa konsa, pa konsa, pa konsa. Bon, sa, ban m di w. M wè w anfòm la, ou anfòm. Ban m di w. Pasyans, ou wè jan sa w di a, m p ap di w non non. Ou konn sa k fè w ka wè m la? Si w wè m la, se yon gwo nèg sanwont, yon gwo nèg lamizè. Se pa de kalamite nèg pase pou wè m rive la non. Humm. Monchè, ou konn sa m renmen nan vi a? Yo di Bondye pa janm bay pèn san sekou. E mwen menm avè w, nou arive zanmi, m pa regrèt dèske m gen w kòm zanmi. Rezon an, ou rele pasyans, mwen m rele reziye, se nou de a k te ka fè zanmi. Paske w toujou ap ban m konsèy pou m reziye avèk tout sa k ap rive, e mwen menm tou, m toujou ap pale w de pasyans. Sa vle di ke m wè nou toulède a, gon van, move mizè pa ka fè nou kè nou sote paske nou te deja respire avè yo. Ou konprann? Depi m timoun m tande granmoun ap rele m, Reziye, Reziye. M toujou fyè de non an paske m toujou prè pou m reziye m ak tout sa k rive. Monchè, e gen kèk jou m pa wè w wi. Monchè nèg la, mwen vrèman vrèman m kontan non an paske nou jis te apresye non an paske lè yo di w reziye, ou se yon nèg ki reziye w. Non, m reziye, m reziye. Bon, m pa konn si reziye a e paske ou gen timoun yo, ou gen timoun, ou gen madanm, ou gen fanmi sou kont pou w okipe. M pa konn si se poutèt sa yo fè yo ba w non sa yo rele w reziye a. Men, m wè li mèt anba lapli, li mèt solèy, ou toujou ap travay, ou toujou nan aktivite, ou pa janm lakay ankò. Pafwa konsa m toujou pase lakay la, m pa janm jwenn ou. Monchè, m pa yon nèg ki chita. E pasyans, pou di w byen, mwen se yon nèg, jan w wè m ap pale avè w la la. M mèt te jwenn ranmase twalèt a menm pou m fè edikasyon timoun yo, ba yo manje m ap fè l. E m konnen timoun yo toujou ap batay nan kay la a manman yo lè yo pa wè m, kot papa m, kot sesi, kot sela. Yo konn ap mande pou mwen, men bon m gon doub bay kay la, se li dèfwa ki oblije ap entèsede pou mwen pase W ap wè nan tout timoun men w p ap di sa devan yo non. Ou pa konn renmen timoun pase timoun men Doudnaïka se youn plis apresye pase Doudnaïka li menm tout desizyon l se pou papa l. E m konprann sa m ap fè a malgre m gen Djounaïka, m gen Djoulie, m panse yo te ka eseye konprann kòman bagay yo ye, yo menm ki pi gran, men Doudnaïka gen plis bon konprann pase yo. E sa k fè, se yonn nan rezon, kinenpòt jan sa ka ye, kèlkeswa kote m ye m toujou ap panse a timoun yo. Monchè, pasyans, lavi souflete m anpil. E move mizè, move mizè manyen m anpil, m p ap ba w manti dèfwa m vle dekouraje. Men m reziye m, se konsa lavi ye. Non, pa dekouraje. Alò timoun yo wè ki toujou ap pran pou ou a, gen youn ki toujou ap pran pou ou. E paske l wè efò w ap fè. Wi, li konprann. Men lòt yo pa konprann. Paske petèt, ou konnen nan tout timoun, si w gen 3 timoun, ou gen 4 timoun, tout p ap janm pou ou. Non. Gen youn se pou manman l l ap ye epi osinon lòt la pou youn pou papa l, tout p ap janm pou ou. Se sa. Men vrèman, vrèman, yo wè ki efò w ap fè. Wi, egzakteman. Bon, menm mwen pafwa m konn pase, lè m pase a 6 è di maten, anvan 6 è lè m pase lakay la m pa janm, lè m frape pòt ou pa janm, kote, ou pa janm la ou gentan. Depi l fè 5 è di maten m kite kabann lakay mwen. Timoun mwen pa janm ban m li nan nwit ni lajounen non. Se jodi a la, pandan w wè m parèt la la, epi w wè mwen parèt la nan lè sa a la, yo wè. Kounye a la li gentan fè 6 è konbyen la? Ou konprann? Cheri! Cheri! Antouka, antouka men m kontan w wòdè ou menm, ou wòdè, ou ti jan wòdè. Lamizè ap manje w si w pa fè efò. Non, pa di m sa, pa di m sa. Pa di m sa. Lontan w pa t konsa, ou pi bonè. Ou genlè pa fè anyen nan kay la depi maten non. Wi, kounye a m ap degaje m wi. Bon sa w vin la ou pap jwenn anyen non paske ou konnen bagay yo se konsa yo ye. Se pasyans. E potko gen bagay la e lè madanm nan vin fè demach la ou konnen bagay yo genlè pa gentan fèt. Non, anben, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Kounye a m sot lakay la la, m fèk sot fè yon bagay la. Ebyen, pa gen danje, pa gen danje. Antoulèka, mwen menm, m byen kontan wè w, paske petèt, tan pa pèmèt ou, m pa janm ka wè w fasil, m pa ka wè w fasil. Monchè nèg la, nèg la, M pa ka wè w fasil. M pa konn si y ap ba pa yo kache. Depi lè w vin gen timoun sa yo nou te konn rankontre, nou pa ka rankontre ankò. Nèg pa m jan w konn tande granmoun yo di la. Bon, menm yon telefòn m te genyen, lè m se E make nimewo a si rele w telefòn nan, menm telefòn nan. Ki bò? Mwa pase a m gen tifi m nan ki te gen yon pwoblèm. Se telefòn nan m vann pou m peye lekòl pou li. Ah men sa konn ta rele w m pa ka jwenn ou. Se sa m fè. Men si m nan toujou la. Antouka e pasyans nèg pa m, mwen kontan, mwen menm m apresye vizit la men sa k fè m lapèn. Menm yon dlo frèt ou pa ka jwenn nan kay la. Antoulèka m byen apresye sa men Fè fason wè si w achte yon telefòn paske lè m bezwen w m ka rele w paske petèt ou pa janm ka travay, ou pa janm ka lakay. M panse ke ti mesye yo m t ap pale avè w, nèg yo ap fè demach yo travay pou mwen. M te depase depoze yon CV anba. Imedyatman travay la tonbe, premye ti kòb m ap touche a, m ap achte yon telefòn avè l. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, monchè yo di de mòn ki pa konn kontre, de kretyen ki pa konn kwaze. Monchè. Mwen menm avè w nou kwaze jodi a la. Monchè, m byen kontan. Se lè pou n te pataje yon bagay. Monchè, m byen kontan wè w, sa m byen kontan wè w. Sa fè lontan nou pa wè, men m byen kontan wè w. Lontan sa wi. Wi, m byen kontan. Antoulèka, m ta prefere ke w achte yon telefòn pou m ka rele w paske lè m pa wè w, m ap rele w, nou ka toujou an kontak. Ok? Ok, mèsi. Ok, nèg pa m. Ok, nèg pa m. Ok. Doudnaïka! Doudnaïka! Lèti! M ba l ou cheri. Vini m ba l ou. Kote Djoulie? Nou vin non. Bon m rele Doudnaïka nou rete. E pa pitit mwen nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Gad jan timoun mwen yo bèl mesye malgre lamizè n ap fè efò. Doud cheri kòman ou ye? Di m non, kòman nou pase jounen an? Nou trè byen. Poutan nou pa t janm la m pa konprann 3 Ban m di, ban m di, se pwoblèm sa m gen avè w Doudou. Ou pa janm pa grangou, m ka konprann se pitit malere w ye, fò w grangou. Ou pa konn se pitit malere w ye, ou pa konn papa w se yon malere, manman w se yon malerèz. Gad yon ti fi e mesye, poukisa tout bagay ka pa di m sa? Ah papa, ou konnen tout bagay ka renmen w, li pap janm di w yon bagay konsa. Men li ka renmen m, men grangou nan vant li ap fè l mal lap pale, li konprann sitiyasyon an, nou menm ki pi gran m panse ke nou te ka eseye konprann sa kap pase a, se nou menm kap chofe, kap met dife, kap met dife, m prèske santi m bouke avè l, poukisa nou pa di manman nou li grangou lè l lakay la? Depi maten nap di manman nou grangou, l di l pral chache yon bagay pou ba nou, Enben, nou chita si nou manman tann li nou pa di, ka vini. si manman nou di l pral gen yon bagay, e tou nòmal pou nou ret tann li paske se pa yon bagay ki te lakay la, se yon demach li pral fè. Ban m di w, ou pa wè nou pa janm ka wè m nan kay la? Le maten, 5 è di maten m sòti, n ap dòmi. Nan nwit lè m antre, n ap dòmi. Se demach m ap fè pou m chache yon bagay pou m wè kòman m ka peye lekòl la pou nou, pou m ka jere nou. Kote w ale konsa nou pa jwenn ou depi maten an? Tande, lè m al, lè w wè m leve dematen, se nan jaden m al sekle pou moun, pou m wè si m ka fè 50 goud. Dèfwa m konn ale m al vann yon bout kòd nan maten. Si m lage a midi, a midi m al nan yon lòt pou inè, dezè m al nan yon lòt, se pou senkè. Lè m lage nan sware, se lòt demach wi m pase fè. M pase nan gagè, dèfwa m konn pase nan gagè anba, m al bat kòk. Dèfwa m jwe sou kòk moun k ap bat yo, pou m wè si m te ka fè yon degouden. Si se pa t sa, grangou te tchwe nou nan men m deja. A ebyen pa t konnen papa paske chak fwa w pati, nou pa janm wè w le maten, lè apremidi, e jodi a m resi wè w. Timoun mwen yo, ou konn sa m ap di nou? M konprann, m konprann n ap mennen yon move vi. Lamizè ap sakaje nou. Move van lavi ap sakaje nou. Men yon sèl bagay m ap di nou, nou mèt espere sa gen pou l chanje. E pa bliye, depi jodi a m ap aprann nou sa, paske granmoun mwen te konn toujou di m sa, grann nou, granpapa nou te konn toujou di m sa. Depi w pa gen pasyans nan lavi, w ap fè kinenpòt zak malonèt. Men depi w gen pasyans, ou gen pou rive kanmenm. E gen yon pwovèb an kreyòl ki di, ak pasyans, n ap jwenn yon bout fwonm. Timoun mwen yo, m swete ke m ka konprann nou grangou, men espere grangou a p ap rete pou toutan, sa gen pou chanje. Nou mèt al nan chanm nou, ke m renmen nou anpil. Papa nou renmen nou, m ap travay pou nou. Ke Bondye beni nou. Dakò? M konnen nou renmen goumen, pa goumen non. Good. Pa fè dezòd non. Dakò ma chérie. Dakò. Ok. Lavi vre. Lavi ret lavi mesye. M gen 3 bèl timoun mwen yo sa yo. M pa ka jwenn yon bon travay pou m ap travay. Pou m jere timoun yo. E m se yon jèn gason, m santi m gen fòs sou mwen pou m travay. M poko pare pou li di m grangou. Move lavi, m di w mèsi lamizè. Pou m gen pitit mwen, pou l di m li grangou, m pa ka jwenn yon bagay pou m ba li. Men Bondye, poukisa se mwen? Se paske m rele reziye? Se nou an k ap fè m soufri konsa? Se ou menm ki te kreye syèl ak tè. Ou menm ki kreye tout sa k sou li. Men Bondye, ou kapab pataje avè nou tou. Men fanmi lan nan men w. Doudayka nan men w. Djouly nan men w. Tou lè 3 medam mwen yo nan men w. M swete ke ou lage lamann nan mezon an. Lavi, lavi ret lavi. Doudleyka vini kounya Doudleyka al dèyè do l. Doudleyka al dèyè do l, l al dèyè do timoun yo paske lòt timoun yo pa t la tou. Kounya kisa m pral fè la? Lè l vini kisa l pral di? Kòm m te gentan di l sa m te avèti l, lè l vini m ap pale avè l yon fason pou l konprann. Ok. Julie! Vini m pale nou. Men li wi manmi. Bon, epa nou vin pran san chèz la, pran chèz nou chita. Ah, talè n ap chita. Sa rele? Ah, timoun nou konnen. E marenn Doudleyka te gen pou l vin chèche l, marenn Doudleyka vin chèche l. M oblije voye l ale paske nou pa t la. M oblije voye Doudleyka ale paske m pa t ka kenbe l ankò. Nou sonje m te di nou marenn li gen pou l vin chèche l? Ebyen marenn li te vin chèche l, m oblije kite l ale. Men manmi, pa bliye papa m travay anpil. M te di papa nou sa wi. M te di papa nou sa men li soti la paske m pa t konn kilè marenn li t ap vini. M te di papa nou sa. Epi m ap rele l nan telefòn depi maten m pa ka jwenn li. Li soti avèk telefòn m ap rele l m pa ka jwenn li. M pa janm ka jwenn li. Anojou la m ap rele l m pa janm ka jwenn li. Men lè l vini n ap pale avè l yon fason pou l ka konprann nou. Manmi, ou konn lè papa m vin la, li pral pale, li pral pale, li pral pale. E ou konn Doudleyka, e pou papa l ye. Ou pran Doudleyka, ou voye l ale. Bon, wè lè papa m ap pale l ap gen rezon, m p ap pou ou. M ap kite l pale. E manman, lè m ap jwe, m toujou rele Doudleyka pou l vin jwe avè m e m p ap gen moun pou m jwe ankò. Ebyen sa wi, sa m ap panse la. Men, m ap oblije, m ap jwe avè nou. Moman l pa la, m ap konble nou, dakò? Paske nou sonje m te di nou sa e moman vakans. Depi avan lekòl potko fèmen, marenn nan te mande m li. Men m te di l fòk mwen te pale ak sa avèk papa. Men m te pale avèk sa papa. M te toujou ap di l sa, chak tan l ap mande m sa, chak tan l ap mande m. Epi l te mande m pou l pale a papa, bon, papa l pa janm, papa nou pa janm chita. Kounye a sa fè li vin la jodi a, m pa t konn si l t ap vini, m oblije kite l ale paske li peye anpil machin avan l vin la. Li peye, li pran plizyè kous machin avan l vin la. M oblije. Li p ap ka fè de vwayaj, e sa k fè m kite Dudley kale. E pa fòt mwen, dakò? Bon, m ale. Papa m pral vini. Li pral pale, li pral pale. E lè l ap pale, m ap di l gen bon rezon. E m p ap pran pou ou. M konnen ke papa nou ap gen rezon lè l ap pale, men se pa fòt mwen, oke? Paske m te gentan avèti l sa. Dakò? M swete nou konprann mwen. Ebyen, oke, man. Swete papa l oke. Ebyen, se mwen ki pral pale avè l yon fason pou l ka pran pale avè m. Dakò? M pral eseye, m ap pale avè l yon fason pou l ka konprann mwen. Paske se mari m li ye, fòk mwen ka pale avè l yon fason pou l ka konprann mwen. Paske m pa t ap vle pou Dudley ka ale dèyè do l, men Dudley ka ale, se pa mwen ki te vle non, paske m ap rele l nan telefòn, m pa jwenn li. E l soti depi maten, gade lè l fè l poko rantre. Nou wè se pa fòt mwen. Epi, m pa ka di nan anyen nan sa, paske e papa mwen, ou ka papa m pral konnen, paske mwen m p ap konnen anyen non. Ebyen oke, dakò. Ebyen, sa n t ap fè anndan la? Nou te chita, nou t ap pale wi. Ebyen, al jwe non, al jwe. N ap vini talè. Dakò. Al jwe, kounya. Double. Ouff! Mesye oh, mwen konnen lè Reziye vin la l ap fache avè m wi. Paske m fè yon gwo dezòd dèyè do l. E m pa t dwe fè l non. Men fòk mwen te fè l. Paske voye Dudley ka bay marenn li. M pa t dwe voye Dudley ka ale san papa l pa la. Men, lè l vini m ap oblije. M ap oblije. Antoulèka, lè l vini, fò l ka eseye konprann mwen. Paske sa m fè a, m pa t dwe fè l. M ap pale avè l pou l ka konprann mwen. Julie! M pale non! Timoun, kòman nou ye? Mami, kot Dudley? Dudley ka, marenn li te gen pou l vin chèche l, m te voye l. Marenn li te vini, epi m oblije kite l ale. Nou sonje m t ap di nou marenn li gen pou l vin chèche l, marenn li te vini maten an, m oblije kite l ale paske nou pa t la. Wi manmi, men m konnen lè papa m vini li pral pale anpil. Men ou konnen, e pa fòt mwen, m konnen m fè yon gwo dezòd. Men sa m fè a m pa t dwe fè l, men m gentan fin fè l, e kounya m ap wè piga m te fè l. Ok? Jis lè l vini, m ap eseye pale avè l pou l tande menm si m konnen sa m fè a m pa t dwe fè l paske se li k gason kay la. Lè l vini, li pral monte sou mwen yon fason, men m ap jis pale avè l pou l ka tande m. Dakò? Ou konn tout lè e ka rele papa l. E papa l. Ou konn ou bèl marenn ou, pale papa l vini. Li pral pale anpil, la m ap di papa m gen rezon e m p ap kont li nan sa. Julie, sa w di a se vre wi, men ou konnen, fòk sa te fèt, paske mwen te di papa nou sa, m sonje m te di avèti nou sa, m te di papa, m te konn ap pale avèk papa l de sa, m te di l a marenn li gen pou l vini, men m pa konn kilè l ap vin chèche l, ou konnen moman vakans, depi lè lekòl potko fèmen l te di m l ap vini, l ap vin chèche l. Dakò? Ebyen oke, kisa m t ap fè anndan la? Ebyen oke, ale non. Dakò. Kounye a, lè Reziye vini, kisa l pral di Jezi? E m konnen l pral pale anpil, li pral nève sou mwen. Men, l a eseye padone m, paske sa m fè a m pa t dwe fè l. Oh, chéri. Ah, kòman w ye? Ouf, sa k regle menm nan kay la? Kòman sa? Bon, depi maten m pati, ou konnen depi m fè lari se yon bagay m al chache. E fòk mwen soti lari pou m al gade kòman bagay yo pase ke lè m vini fòk yon bagay ki regle menm. Epi kote medam yo? Ah, ou konnen marenn Dudley ka te gen pou l vin chèche l, ou sonje m t ap di w sa? Kòman marenn Dudley ka? Ou te di marenn Dudley, e pa kesyon te vin chèche a non. Ki pwoblèm? Si marenn Dudley ka bezwen l, menm si l te di w sa, l ap pale avè m avan, otanke gason. Ou konnen, menm si nou menm fanm nou pa bay gason priyorite, men priyorite a se pou gason, w ap di m sa, epi mwen menm, si m ba w pèmi pou l pran l, l ap pran l. Ou te di m sa, men ki repons mwen te ba w lè w te di m ke Dudley ka te gen pou l ale? Men ou pa t ban m yon bon repons lè m te di w sa, e ke m di w marenn nan te bezwen pale avè w tou. Men ou pa janm gentan, lè m pale avèk marenn nan, ou pa janm la. Paske li pa t di m kilè l ap vin chèche l non, aprè m wè l nik pèse sou mwen epi m dèyè l, m oblije kite l ale. Kòman w kite l ale a? Paske m rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. Ou pa anraje, ou pa ka di m kite l ale, kòman kite l ale? Marenn, ok, piske m pa t ba w bon repons, w ap di marenn nan fò l kapab jwenn avèk papa pitit la pou l pale avè l paske se pa ou menm ou pa ka pran desizyon an, desizyon an se ou menm sèl pa ka pran l. Paske ou dwe di m sa, si m ap asepte m ap bay marenn li, mwen menm m ap livre l avèk marenn nan avèk kondisyon pa m, m ap bay marenn nan kondisyon pa m, m livre l Doudleka avèk tèl kondisyon. Epitou, m pa t ap janm ka bay Doudleka paske se yon tifi li ye, m pa t ap janm ka bay Doudleka al rete avèk moun. Rezon, Doudleka se yon tifi li sipoze grandi nan men manman l ak papa l e pa bliye ke nan 3 medam yo, Doudleka se yonn nan, m p ap di ke m pa renmen pitit pase pitit, men Doudleka li menm, li toujou sansib pou papa l. Li toujou ap entèsede pou mwen. Gade, ou konn sa mwen menm m kapab di w, kòm ou di m ke ou oblije kite marenn nan al avè l, kòm ou menm ak marenn Doudleka, mwen menm m pa pale avè l, m pa tande l, se tande m tande tout bagay k ap fèt. Kòm ou pran desizyon avè l, ou ba li l, degaje w ou menm avè l ankò, pran desizyon nou, pou nou vin ranplase Doudleka pou mwen kote l te ye a, silvouplè. Men se pa rete l al rete non, se vakans la l fè avèk marenn nan. Vakans la l pase, ok. L al fè vakans avèk marenn nan. Se sa m ap di a, se pa sa k ap fè yon bagay mal rive. Imedyatman l ale yon bagay vin pase, marenn nan ta rele l di Doudleka malad, li bezwen al lopital, li bezwen sesi. Kòman w ap fè mwen menm m pa entegre nan bagay sa. Antouka, nan dosye ou menm ak marenn Doudleka, di ke Doudleka ale, m lave men m siye l atè. Apre sa, kote Djoulie? Medam yo anndan wi, yo te kouche anndan wi. Ah ok. Apre sa menm di m non sa k genyen. Ah pa non moun nan. Ou di m ke ou bay marenn Doudleka, di ke sesi sela, marenn li te vin chache l. Se pa kesyon de se pa fòt, gen de, tande, gen erè k pa fèt. Ok, ant mwen menm avèk marenn, ant mwen menm avèk marenn Doudleka, kiyès ki gen plis priyorite? Ou menm ki gen plis priyorite. W ap pale m de marenn. Ki marenn? Sa sa vle di marenn? Antouka, ou konn sa w ap fè pou mwen? Degaje w, wè kòman w kapab wè avèk marenn nan pou nou mennen Doudleka vini kote l te a, silvouplè. M pa ka konprann. Sa se mank dega sa. Ou se fi m kite w lakay m al travay, ou kite w timoun lakay, m kite w tifi lakay. Lè m vini pou di m ke sesi se lòt bò, w ap rakonte m bagay sesi marenn dodododo. Mwen m pa, gade m pa tande yonn nan sa w ap di m yo la. Sèl sa m konnen, wè mwen menm, M deja di w deja, depi okòmansman m ap di w m reziye m ak tout sa k gen nan lavi, m prè pou tout bagay. W ap degaje w pou ranplase Doudleka pou mwen kote l te ye a. Silvouplè, oke. M konnen w gen timoun yo pral kanpe, se pou yo pral pale, yo pral sesi, yo pral sela. Djoulie! Djoulie! N ap vini, papi! M pale. Bonswa, pa. Kòman nou ye? Nou anfòm. Nou anfòm? Kòman nou pase jounen? Nou pase byen wi. E poukisa m rele nou la? Nou konnen chak bagay manman nou fè, nou toujou ap entèsede pou manman nou. M vin la, m ap mande l pou Doudleka, li di m ke marenn Doudleka te vin chache l, li voye l bay marenn li. Nan kondisyon sa a, mwen jis rele nou kòm nou kòmanse gwo timoun, nou kòmanse gen lespri, pou m ka esplike nou sa k ap pase. Mwen menm nan dosye marenn Doudleka avèk manman l, m pa vle menm siye l, m gon sèl bagay m vle pou yo fè pou mwen, se al chache Doudleka kote l ye a, mennen l kote l te ye nan pozisyon an la pou mwen silvouplè paske m pa gen anyen ankò m kapab fè. Doudleka, nou konnen m renmen Doudleka anpil e nou konnen Doudleka renmen papa l anpil, se yon pitit, m ap mouri pou li, tout sa m fè, si m al fè la, m al fè sakrifis, manman nou pa ka pran Doudleka pou l remèt li avèk yon lòt moun. E sa nou te di tou, l te di nou sa talè a. Nou te gentan pale avè l? Nou te gentan pale avè l? Wi, nou te di l ou vini w ap fache w ap pale. Se pa sèlman fache non. Li gen 2 chwa, swa l kite kay la, swa l al Doudleka vin mete l nan kay la. Talè, kite kay la, papa. A mwen m met kite kay la nan tèt ou. Ban m di w, li kapab kite kay la. Si Doudleka pa nan kay la, mwen menm, enben pa gen pwoblèm. Kòm Doudleka pa nan kay la, E ou di manman w p ap ka kite kay la. Mwen menm m ap kite kay la epi pou m al chache yon fason pou m viv pou m amelyore. Papa, ditou papi, e vakans la l fè wi. E pa kesyon de vakans, ok. Pandan w di vakans la l fè, si Doudleka gen yon maladi grav ki pran l nan men marenn nan, kòman y ap fè rele m mwen menm ki papa l? Ou pa bezwen met vye panse nan tèt ou non manman. Men tout sa ladan l, se lavi. Pou depi n ap pase mizè, apa chak jou yon bagay diferan ap rive sou nou. Dèfwa nou menm pa ka manje. Èske se pa lavi? Toujou se lavi. Tout sa yo ladan l. Ebyen ok pa nan wòl mwen e manman m avèk Julie nou pral dèyè l kote. Ebyen pa gen danje kòm nou ale n al fè sa nou t ap fè a. E pa jodi a non. Yon jou konsa n ap pral dèyè l. E pa yon jou konsa se pa jodi a nou gen semèn nan pou Doudleka vin nan kay la dakò? N al fè sa nou t ap fè a. M kontan wè nou wi. Ebyen ok n ale. Ebyen ok dakò nou antre non. Men al degaje w, w ap rete la bay det maten vin nan kay la w ap di m pa gen anyen k fèt ou pase si ou pase la. Manman, m pral gade m wè sa m ka fè anba. Ou pran Doudleka ou di m ou bay li sesi ou sesi ou sela. Sa e blag w ap fè. E pa Doudleka pa m nan. Jan w vle a l ap, Doudleka ap retounen nan kay la. Wi, cheri, doudou, kòman w ye? Trè byen. A ti cheri, ou konnen tonton poko ap travay, lè tonton ap travay, gade l ap achte jwèt, l ap achte poupe, l ap achte tout bagay ou bezwen, tande. Pou le moman la, wè tonton pa gon goud la, okontrè, si w te ka ban m 5 goud m t ap di w mèsi. Konprann, nèg malere nan moman. N ap fini. Tifi sa toujou ap pran pou papa, papa, li pa ka pran pou manman. Pa ka, pa pran pou rete. Bon, nan ki diskisyon nou ye la menm? Non manmi, ou pa wè m ap mande, kilè li toujou ap vin pale, pale, pale. Vin chita, vini, vini. Men nou konnen papa nou renmen pran lari, vini, vini timoun mwen, nou konnen nou renmen nou anpil. Vini. Pa gen plas pou li manman, pa gen plas pou li. Ki zen, lè pitit mwen nou ye, m pa ka renmen nou youn ke lòt, nou renmen nou tout. Nou konnen kòman papa nou ye, papa nou renmen mache anpil, tout jounen, tout jounen. Èske nou pa grangou? Mwen menm grangou manman, paske mwen menm m pa pot grangou, m pa pral dòmi grangou pou mwen. Manman, papa pa kite m. E si papa m gen pou m ale, si l pa gen fò nou rete wi. Men malgre fò papa m kite yon ti kòb pou nou. Se lavi malere pa fasil. Malere malerèz. Lavi k pi di. Mwen menm reziye papa. Si yon nèg pa fè vi sa ou pa ka konnen. Li malere malerèz. Oh Bondye papa di yon mo pou mwen non. Eyy men mwen te rele a bon grangou nan kòm Jezi. Kote timoun mwen yo? Julie! Vini m pale w ma chérie. Ay kote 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 Doudeka? M pral voye nou pou mwen tande. M ap voye nou kote pasyans pou mwen pase depi maten m leve la ba yo ap mal pase pou mwen. Gade lè l fè la m gon grangou e nou poko manje depi maten. E depi nou rive lòt bò a bò kot pasyans lan, nou mèt di pasyans m voye nou kote l, l ap deja konn sa m di tande. Di pasyans m voye nou kote l tande. L ap deja konnen sa m voye di. M ap ret tann nou wi. Piga n al fè dezòd nan wout la non. Enben ok. Dakò ma chérie. Sa nou wi tonton. Bonswa tonton. Bonswa, kòman nou ye? Mwen anfòm wi. Ah, tout bon, Ah, ok, sa te, kisa te voye, sa te voye? Wi, depi nou vini w ap pran tonton. Ah, ok, genlè, m ap tann mwen la, m ap tann mwen la. Ebyen ok. E sa m te gen m te voye ba li, dat m te gen sa m te voye ba li a. Bon, m te fè ide a, m te voye, m te pote l ba li, bon, bon, Bondye fè nou gentan vini an pi byen konsa pou mwen. Kounye a, m te gen m leve epi m ta ale, bon, kounye a la, li pi bon pou mwen. Enben, antoulèka, n a di mèsi, mwen di mèsi, di m byen kontan anpil, e n ap wè pita, tande. Ok, dakò, ok, dakò. Ok, dakò. Ouf, vini solèy, oh, e pa cho solèy la cho ankò non. E sèvitè a voye bagay la pou mwen, kòman Noël menm? Li anfòm. Li anfòm? Kòman sa? Tout bagay oke? Li oke. Anfen, depi lontan m te gen ti bagay sa pou mwen, nou konnen pa gen anyen nan kay la, nou pa ka rete konsa. Lè gon bagay se mwen k pou chache kote l ye pou n konnen kòman n ap jere sa. Solèy la cho la, antouka, m pral mete, nou antre non, m pral mete sa, depoze l lè manman nou vini, n a konn sa n ap jere avè l. Dakò tande? Pa gen danje timoun mwen yo. Mèsi. Ok, ann kite diskisyon an timoun mwen yo, ann kite diskisyon an. Nou konnen m pa renmen lè n ap fè diskisyon, dakò? Nou konnen manman nou renmen nou anpil. M pral degaje m pou m wè sa m ka fè pou nou la donk. Dezire soti m wè l poko janm vini. M pral chèche rele l pou m konnen ki kote l ye. Dakò? Ebyen ok manmi. Ebyen ok, rantre nan chanm nou. Pa fè diskisyon non, m pa renmen diskisyon anpil, dakò? Ok, nou p ap fè diskisyon. Dakò. O Jezi, kounye a fò m ta rele Dezire, bon men pitit mwen yo, kisa m pral ba yo manje la? E bagay sa wi. Depi m maten m soti l tounen byen pwòs. Se gwo koze lè yon moun ap viv pou kò. Bagay m pa t konn fè se li m abitye ap fè. Depi vye malerèz la fin mouri a ya, manman Makenson mouri a, tout bagay yo vire lanvè nan menm gade. Pou m tèlman m sonje l gen ti bagay li m ap met sou mwen gade. Men èl la, li se fanm ki te chèlbè gad ti bagay a zèl li. Mesye, alon lavi papa. Makenson, vye dòk. Yeah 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 nou di bonjou bonswa avè chak moun ki kap swiv nou sou chanèl Don Renan TV production an nou konn sa l ye deja nou di yon gwo kout mèsi avè ou menm ki abòne ki pataje ki like ki kòmante kite yon kòmantè pou nou pou kapab entèrese nou pa bliye pataje envite zanmi w fanmi w vin gade e n deja di yon gwo kout mèsi gade pa rate yon videyo paske nap foni epizòd ba yo pral tonbe pil pa pil pa bliye pou non pwojè a ki se pasyans. E li li ye nan lavi fòw gen pasyans pou rive. An menm tan nap prezante. Mal kanpe, ou konnen non fanmi an se Wood Feyton e m trè kontan pou nou, nou chak la kap gade l la. E pa bliye son fanmi nou ye, e plis ke nou pataje l, plis ap gen avansman, plis ap gen aktivite, plis ap gen bagay, ou konprann? E pase la menm nou gen sè Christella. E nou di fanatik yo mèsi anpil, mèsi, mèsi, anpil love pou nou. Isit nou gen answit. Eli Josephina. Epi. Mackenson. Mackenson. Yo toujou di sa, gon moun ki toujou ap gade bagay. Julie. Epi isit nou gen Junaika. Eli li ye. Oh, vin pale pitit, vin pale, vin bay non an, vin bay non an, vin pale avè moun yo. Vin pale avè moun yo. Kisa w ap di moun yo? Kisa w ap di moun yo? Hein? Hein? M pa tande sa l di a non. Pale, pale pou nou tande. Pa fè m sa mache. Y ap achte twalèt tablèt pou ou? Non. Pisin. On pisin? Mezanmi, pa bliye aktris nou di manman l ap achte on pisin pou li. Li bay pa l la, bay non w. Kòman w rele? Love my carpet. Love Maïka Belandina. Love Maïka Belandina, mezanmi love pou li. Fè yon kòmantè pou li epi gade videyo yo. Nou konn sa l ye, pa bliye abòne. Lè w fè sa ou enterese nou. Pataje, like, kòmante silvouplè zanmi m yo. Pa bliye, nou konn sa l ye, nou gen absans moun ki pa la, nou gen Reziye, nou gen pasyans ki pa la, epi nou gen Doudleka absans yo pa la, men m panse ke yo gen pou yo la. Epi tou, e pasyans, mèsi ou menm ki deja abòne, epi gwoup la, sa n ap di moun yo, yon dènye grenn bagay, pa bliye like, Ke Bondye beni nou, bay like. Di mezanmi gad, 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 gad yon bagay, wè lavi sa mesye, vi malere sa, depi malerèz la fin mouri a, mwen ak ti nèg la n ap viv nan kay la, pa gen anyen k bon pou nou. Mackenson, Hey baba! Byen dòk! E konsa l ye, konsa l ye, one love.